bonswa tout moun. Yè madi a, yon gwo esplozyon eklate nan peyi Liban. Si w pa t ko abòne avèk chanèl YouTube la, fè sa kounye a. E pa bliye kite yon like pou nou. Esplozyon sa kite 120 moun mouri e 4000 moun blese. E plizyè peyi gentan ap rale kò yo, yo di se pa yo menm ki voye fè atak sila. Liban sitye l ant Izrayèl e Siri e pèp sa toujou ap soufri anba atak teworis. Lafrans gentan voye yon bato pou yo kapab ede pèp libanès la. Donald Trump fè yon deklarasyon jodi a, li di li gentan voye 2 bato e bato sa yo kapab rive jodi a oubyen demen si Dye vle. Plizyè peyi ap panse, yo di si te yon peyi ki ta voye fè yon atak konsa, humm, pa gen moun ki konnen kisa ki pral rive. Antoulèka, n ap tann sa k ap vini. Ane 2020 sa pa vini menm pou l kite moun. Mezanmi, se tèt chaje. Malgre maladi kowonaviris la ap frape pèp libanès la, donk se konsa tou yon gwo esplozyon eklate de jou an jou. Nou wè pèp libanès la vini, lavi yo vin konplike anpil. Te gen yon jèn fi ki ta pwal marye e li te kanpe nan lari, fotograf la t ap tire foto e se nan menm moman sa gwo esplozyon sa eklate. Donk li leve kouri men li pa mouri, li blese grav gravman. Plizyè peyi ap gentan ap travay, ap fè gwo reyinyon pou yo wè kòman yo kapab voye yon ti tyotyo nan peyi libanès paske pèp la ap soufri anpil, anpil kamyon boule, te gen anpil moun nan lari, moun yo leve kouri, edifis kraze, pa gen moun ki konnen kòman esplozyon sa fè eklate. Otorite yo di te gen yon pwodi ki te gen 100 ane ki te sere nan yon magazen. Pwodi a te anviwon de 7.7 750 tòn, yon pwodi ki vrèman danjere. Gen moun ki di se pwodi sa ki lakoz gwo esplozyon sila. Te gen yon pè anndan yon legliz katolik. Donk, nan moman esplozyon an, pè a santi gen yon mouvman ki fèt, li leve kouri. Donk, hey, se tèt chaje, mezanmi. Se poutèt sa mwen di w, ou menm k ap gade videyo sa, si w pa t ko abòne, si w pa t ko fè yon kòmantè nan pwogram nan, fè l, ou p ap egrèt. Nou la pou nou chache enfòmasyon pou ou lajounen kòm lannwit. Non pa m se Joam Valbrun, n ap rankontre ankò nan yon lòt videyo si Dye voulan.